Respektan, dayè, Bondye konn vrè koulè w. Ou menm ki kache dan yon cheve, se pa cheve pa w. Bondye konnen ou se yon madigra. Kèt, gad yon pawòl mesye. Dayè, onètete pa mande pou mete anyen ki pa pou ou. Anmwe! Anmwe! Jezi Kris frape yo. Pa gen istwa. Kijan sante a ye menm? Anfòm wi tonton. Ey! Eh! Kò a pa bon menm non. Fon ti chita non. Oh, nou sou lis priyè m wi. Mèsi anpil. Mèsi. Yes. Ou konnen m fèk jwenn yon djòb ki vin fè ke m pa ka vin legliz la jan pou m ta vini. Alelouya, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Men m ap chanje djòb la wi. Ok. Wi. Jounen an pa bon mwen menm pas. Se gade kostim nèg yo. Gras Bondye, gras Bondye, gras Bondye. Pastè Bill, ki pi gwo feblès espirityèl ou? Kòm nou konnen m gen yon gwo legliz, gen anpil moun ki vin ladan l. Feblès espirityèl mwen, se lè moun yo bay kòb ofrann lan, mwen pran l malgre m konnen m ap pèdi, m al jwe bòlèt ansanm avèk yo. Oh Pastè Bill, se yon gwo pwoblèm li ye. Non Jezi Kris frape yo. Wap mouri tou.